Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen. Nan videyo mwen pote pou nou jodi a, mwen pral montre nou kijan nou kapab fè pou nou dezaktive vi prive nou sou Facebook. Sa vle di kisa? Sa vle di, ou gen yon kont Facebook epi tout sa ou fè sou Google, anpil moun konn al sou move sit, ok, epi tou Facebook li menm nan stoke enfòmasyon sa yo. Anben videyo jodi a, m pral montre ou kòman ou kapab fè pou dezaktive enfòmasyon sa yo sou Facebook. Sa w ap fè, mwen gen 2 Facebook, mwen gen Lite la ansanm avèk vrè Facebook, avèk Facebook la. Sa w ap fè, ou pral sou Facebook. Ou pral sou Facebook. Lè w fin antre sou Facebook, ou pral nan 3 ti ba yo la. Lè w fin al nan 3 ti ba yo la, sa w ap fè, w ap desann, w ap desann. Ou pral nan paramèt e vi prive. Lè w fin antre nan paramèt e vi prive, ou pral nan paramèt, w ap pran paramèt. Lè w fin pran paramèt, ok, n ap tann li fè yon ti, ok, li bon kounya. W ap desann, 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 epi tou w ap pran aktivite an deyò de Facebook. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou aktivite an deyò de Facebook, sa w pral fè, ou pral efase istorik ou yo. Pa egzanp, lè w sou YouTube, tout videyo ou gade yo, ou kapab rejwenn videyo sa yo ankò. Si w pa konn kijan pou w regade tout videyo ou gade sou Facebook yo, jis di m sa pou m ka fè yon videyo pou m ka montre nou kòman pou n regade yo. Ou ka efase yo tou. Sa w ap fè, premye sa w ap fè, ou pral nan efase listorik, sa vle di ou pral efase tout mesaj Facebook, tout sa Facebook te stoke de ou, ou t al sou nenpòt sit, vye sit, bagay sa yo, ok. W ap efase yo. Lè w fin efase yo, lè w peze sou efase, sa l ap fè, l ap mande w modpas Facebook ou, w ap antre modpas Facebook ou. Ou pral nan jere, ou pral nan vòt aktivite an deyò de Facebook, aktivite an deyò de Facebook, ok, jere aktivite an deyò de Facebook. W ap klike la, epi tou w ap efase, w ap efase l ankò, ok. Mwen te gentan fè l deja. Mwen te gentan fè l deja. So, w ap fè back. Sa w ap fè, ou pral nan plis dopsyon. W ap klike sou plis dopsyon. Sa w ap fè, pou Facebook pa stoke enfòmasyon pèsonèl ou, tankou lè w al sou Google, w al chèche yon bagay, sa w ap fè, ou pral nan jere laktivite fiti. Ok, lè w fin klike jere laktivite de fiti, y ap vin ba w entèfas sa. Sa w ap fè lè w rive sou entèfas sa, w ap klike sou jere laktivite fiti. W ap klike, ok. Lè w fin klike sou li, nou kapab wè la, aktivite fiti, an deyò de Facebook, ok, sa w ap fè. Si w bezwen Facebook toujou stoke kowòdone pèsonèl ou, bagay pèsonèl ou, lè w al sou Google, sa w ap kite l, w ap kite sa kwoche konsa. Si w pa ta renmen l fè sa, sa w ap fè, w ap dekwoche l. W ap dekwoche l, lè konsa Facebook p ap gen enfòmasyon pèsonèl ou yo, chak lè w al sou sit yo, Facebook p ap stoke enfòmasyon ou yo. Anben se la m ap met yon fen nan videyo a. Abòne a chanèl la si w poko fè sa, yon fason pou w kapab toujou jwenn videyo nou yo. Ok, n ap rewè ankò pou yon lòt videyo.